bonswa Ayiti, bonjou, bonswa lemond. Frape pòt rantre lakay ou. Al ban m yon like ak Frape Pòt Ayiti. Jodi a nou gen pou n pale avèk Mèt Anthony Gédéon ki pase de pwomosyon depatman Sid la. Ansyen kandida a la depitasyon, ansyen kandida o Sena, pwofesè inivèsite. Jodi a nou avèk Mèt Anthony Gédéon, ann swiv. Frape Pòt Ayiti. M avè w. Bonjou, bonswa Mèt Anthony Gédéon. Bonjou Bonhomme e bonjou a tout telespektatè k ap e tout entènot k ap swiv nou e kèlkeswa kote yo ye atravè lemond. Ok, jodi a nou pral pale de peyi, Mèt Anthony Gédéon, kòman w ye dabò? Bon, m panse ke nou anfòm, si nou ta gade sou eta sante nou, nou anfòm, men ou konnen lè w ap viv nan yon peyi kote ke majorite moun anndan peyi a pa kapab viv, majorite moun anndan peyi a, donk se yon sèl objektif ke yo gen, se kite peyi a, majorite moun anndan peyi a pa ka manje, pa ka bwè, pwoblèm ensekirite, donk lè w nan yon peyi konsa, e menm si gen sètèn kondisyon ki ta reyini bò kote pa w pèsonèlman, men w pa ka byen nan yon peyi konsa, m panse ke nou menm nou pote tou ansanm de soufrans e majorite moun anndan popilasyon an ap konfwonte. Bon, Mèt Anthony Gédéon, nou konnen ke apre soufrans 4 mwa peyi a genyen, jodi an ke prezidan retounen renome yon lòt premye minis, kòman w wè premye minis sa, kòman w wè avni premye minis sa, malgre kritik y ap ba li, kòman w wè avni premye minis sa, Mèt Anthony Gédéon? Bon, alò fò n di ke, bon, li nome kòm premye minis, men poko premye minis lejitim, e pou la senp e bòn rezon ke gouvèneman an li gen pou l jwenn lejitimite li bò kote palman lè 2 chanm yo fin ratifye enonse politik jeneral li. Donk, men pou lenstan, e selon konstitisyon amande a, li premye minis nome. E nou menm nou panse ke mesye Fritz William Michel se pa yon moun nou te konn tande e pale de li anndan peyi a, men sa pa vle di tou ke lefèt ke nou pa t konn tande e pale de li, li pa kapab asime responsabilite l. Men nou menm nou doute fò ke pa rapò a ansanm de pwoblèm e ke peyi a ap rankontre la, e yon moun si l pa te, si l pa te, m ta di, fè pati de ekip ki t ap dirije a deja, kote ke pou l te gentan gen yon ansanm de estrikti o nivo Leta, m panse ke l ap gen pou l bezwen yon ansanm de moun bò kote li pou li kapab adrese pwoblèm peyi a ap konfwonte, san kwa l ap ekstrèmman difisil pou ke li ta asime yon de tèl responsabilite. Nou wè ke an tèm de konpetans li kapab, m pa konnen si, bon, m ta di an tèm de kalifikasyon, men m pa konnen kòman li pral adrese pwoblèm yo, ki moun li pral pran pou l monte ekip li. Lè n ap gade gouvèneman nou wè se yon ansanm de moun ki pa twò gen eksperyans anndan Leta. Men tou, nou panse ke sa se sou plan, m ta di akademik, sou plan teknik, men lè w pran sou plan politik, donk nou konnen se yon sèl bagay majorite aktè politik yo ap mande, se yon sèl bagay yon ansanm de òganizasyon anndan sosyete sivil la ap mande. Petèt se youn nan rezon ki fè ou pa jwenn, ou pa gen yon gouvèneman d'ouverture, se paske tou senpleman majorite moun anndan klas politik la, yo, sa ap reklame, se le départ de l'actuel président e ke pou li ta mete l disponib à la justice vu que non li site plus d'une cinquantaine de fois dans le rapport de Cour supérieure des comptes sou kesyon Petro-Caribe a. Donk, m panse ke sur le plan politique, sitiyasyon an ap trè kòse, l ap ekstrèmman difisil pou premye minis lan si l ta franchi etap o nivo 2 chanm yo, si yo ta rive, m ta di, ratifye enonse de politik jeneral li dans les deux chambres. Mèt Anthony Gédéon, jodi a nou menm ki jounalis nou nan lari a, nou wè popilasyon an ap soufri de yon pakèt maladi. Nou pa di grangou ankò, nou pa di lavi chè, nou di se maladi. E te gon sou ansyen prezidan nou ki se Preval, te gon klowòks, men kounye a nou pa ka bay sa non. Sa se asid. Sa se asid. Tande, Mèt Gédéon chanje non bagay la, se asid. A wi, sa yo koupe trip. Bon, mezanmi, m ap di nou, m pral mande Mèt Gédéon yon grenn bagay, paske m wè palman an rete, pa menm rete yon mwa ankò. Pa menm rete yon mwa ankò pou palman an. Kòman w wè avni prezidan an avèk palman sa a ki gen pou kraze, pou fini, manda l gen pou fini, paske dezyèm semèn septanm, tout bagay fini. Kòman w wè avni prezidan an apre palman an fin kadik? Yeah. Alò, fò n di ke palman li p ap kadik, bon, il est vrai ke li pral disfonksyonèl. Alò, fò n di, apati de mwa de septanm, yo pral an vakans. Men palman e depite yo, manda yo ap fini dezyèm lendi. du mois de janvier 2020, sa vle di jiska dezyèm lendi du mois de janvier 2020, yo toujou rete depite. Donk palman an ap toujou egziste avèk tou lè de chanm yo, e o pwen menm ke prezidan an, li kapab konvoke yo an sesyon ekstraòdinè si gen bezwen pou sa. Donk, pou sa ki konsène kòman prezidan an pral ye, se petèt aprè dezyèm lendi du mwa de janvye, paske si prezidan dwe dirije pa dekrè an ka de vid lejislatif, an ka de vid parlemantè, ebyen lè sa a, l ap oblije tann dezyèm lendi du mwa de janvye. Men la ankò, nou fè apwòch la de manyè kwonolojik, men sou le plan politik, ant jodi a, ki se ke nou nan debi out 2019 a janvye, anpil bagay ka rive, anpil bagay ka fèt. Donk, ant jodi a demen, ou pa konnen kisa ki kapab fèt, ou gen dwa pa menm gen prezidan ankò, ou konprann? Donk, paske, alò m ap di sou le plan politik, donk ou pa konn kisa ki ka fèt, men mwen panse ke peyi a li nan yon sitiyasyon ekstrèmman difisil. Avni prezidan an li ensèten, avni parleman li ensèten e menm avni peyi a tou. Si sosyete a pa pran responsabilite yo, si jèn anndan peyi a pa pran responsabilite yo, donk avni yo l ap ensèten ofiramezi, de pli zan pli. Donk mwen menm mwen panse ke nou nan yon sitiyasyon kote ke ebyen tout pitit peyi a fèt pou chita ansanm pou ke nou bay de lòt altènativ, nou bay de lòt direksyon a peyi sa, paske jan peyi sa prale la a, donk li pa, menm si w ta vin gen yon gouvèneman ki enstale e an bòn e di fòm, men jan peyi a prale la a, donk pwoblèm ki gen anndan peyi a, li depase kesyon gouvèneman. Fò n, m t ap tande prezidan ki te nan yon seremoni de lokasyon diplòm a 67 ofisye e polisye ki t ap di ke yo bezwen gouvèneman pou peyi a demare. Pwoblèm peyi a pa yon pwoblèm gouvèneman. Ou wè, se t ap twò senplis si yon moun ta panse pwoblèm peyi a se yon pwoblèm de gouvèneman. Pwoblèm peyi a se yon pwoblèm estriktirèl, pwoblèm peyi a se yon pwoblèm sistemik. Donk se sistèm lan nou dwe atake, se sistèm lan ki dwe chanje pou ke lè yon moun vin minis, li pa gen yon pakèt privilèj alò ke popilasyon pa bezwen anyen, pou lè yon moun vin parlemantè, ebyen li gen yon pakèt, li pa oblije gen yon pakèt privilèj epi li pa itil moun li reprezante yo anyen, se kòmsi ou gen kòm enpresyon popilasyon an lè l vote de moun, se de moun li vote al rich, e non sèlman moun yo al rich, epi tou sitiyasyon sosyo-ekonomik yo vin anpire, sitiyasyon sosyo-ekonomik yo vin pi difisil. E ki sa k fè sa? Se sistèm nou genyen an. Donk, m panse ke pwoblèm lan se a se nivo. Donk, kèlkeswa jan sa ta pase avèk kesyon gouvèneman an, li p ap pote anyen pou peyi a paske sistèm lan, kòmsi m ta di w, se yon dlo sal ke w genyen, kèlkeswa sa w mete ladan l, l ap soti sal. Donk, se dlo a pou nou chanje, se dlo a pou nou pwòpte, pou fè an sòt ke peyi a, donk lè jèn yo ladan l, lè yon moun ladan l, li pa oblije santi ke, ebyen, se nan yon lanfè ke l ye, li fèt pou l santi ke l lakay, li fèt pou l santi ke l ka viv byen, e se Leta ki dwe chanje, se sistèm lan. Dayè, w ap wè tout fòs viv anndan kominote a, yo mande pou gen yon lòt konstitisyon, yo mande pou sistèm lan chanje, yo mande pou genyen yon gouvèneman de tranzisyon. Se pa yon gouvèneman pwovizwa non, yon gouvèneman de tranzisyon, yon gouvèneman ki pral adrese yon ansanm de pwoblèm ki kapab fè ke gen dyalòg anndan peyi a, e gen konfyans nasyonal anndan peyi a, ki kapab fè ke nou gen yon lòt konstitisyon, ki kapab fè ke nou konprann Leta yon lòt fason, ki kapab fè ke nou fè edikasyon à la citoyenneté de nos concitoyens pou yo konprann lè y al vote yon moun sa sa vle di, sa pou Leta, pou lè yon moun tou pral antre anndan Leta, pou l konprann ke lè w al rantre anndan Leta, ou pa al rantre pou w rich, men w al rantre pou w sèvi. Nou fèt pou nou pase de yon Leta de privilèj a yon Leta de sèvis. Leta ke nou gen la se yon Leta de privilèj. Depi yon moun bezwen privilèj, l al ladan l. Ò, Leta nan tout peyi li dwe yon Leta de sèvis. Sa pa vle di pa gen privilèj ki atache a la fonksyon. Men moun nan anndan fonksyon ke l okipe a, l ap bay sèvis e popilasyon an tou, yo estime ke yo jwenn sèvis. Se Leta sa a e nou bezwen anndan peyi a e pou n genyen l, fòk sistèm nou gen la a chanje. Kòman w wè nivo sekirite depatman Sid lan? Bon, non, nivo sekirite depatman an li trè preokipan, nivo ensekirite depatman an li trè, m ta di alarmant, paske de bagay nou pa t konn anrejistre anndan depatman an, nou wè n ap anrejistre yo, notamman des cas de braquage, donk lè w pran notamman sou la route nationale nimewo 7 la, donk ou gon ansanm, gen de moun ki viktim, la n ap pale de wout ki soti Okay ale Jeremi, donk sou twonson wout sa a gen de moun ki konnen viktim de brakaj, E gen de ka densekirite trè resamman nan vil la, la gen 3 moun pou aprèmidi ki atenn de bal e de yon moun ki t ap chache, de yon vòlè ki t ap pran valiz yon machann ki sot nan mache. Donk se de sitiyasyon e trè alarmant. E gen de lòt ka tou, petèt ke ki pa rive nan zòrèy nou, ke nou panse ke lapolis o nivo depatman an dwe fè tout sa yo kapab pou fè an sòt ke depatman an li secure, paske lè w pale de depatman sid, se yon zòn ospitalyè, donk lè yon moun ap vin ladan l, fò yo santi yo byen, notamman sitou avèk 15 out k ap apwoche la, ki se fèt Okay. Men, kesyon ensekirite a se yon bagay ki anndan tout peyi a. Donk, ou tande ke trè resamman yo arete yon gwo chèf bandi, chèf de gang, ki se Arnel Joseph. Men, arete yon moun, sa pa vle di ke ou mete fen a ensekirite a. Dayè, gen de lòt moun, yo te gen Ti Je yo te tiye, yo te tiye dan le tan Ti Kouto, yo te, non, pa Evens Daniel, n ap pale de Ti Kouto, ki se Jean Evens. E yo te tiye, donk gen de lòt moun, gen Ronald Cadav, men sa pa t fè pa gen ensekirite. Sa vle di, travay pou gen sekirite anndan peyi a, se yon travay kote ke politisyen yo tou yo dwe kontribiye a li menm. Donk, lè m di politisyen, moun ki anndan Leta sitou yo dwe kontribiye a li menm, paske w ap jwenn gon ansanm de nèg k ap fè move zak anndan peyi a, yo gen, yo de konivans le pli souvan avèk yon ansanm de moun ki anndan Leta. Dayè, ou tande, m pa konnen a tò ou a rezon, donk non yon onorab site nan kesyon kidnaping. Donk, e petèt gen dwa gen de lòt, se non poko site. Èske ou konprann sa m ap di w la? Donk, se de bagay ki ekstrèmman grav. Donk, finalman, n ap viv yon ensekirite deta anndan peyi a, kote ke se de moun ki anndan Leta ki ta dwe asime byennèt popilasyon an, se yo menm k ap, ebyen, de konivans avèk de chèf de gang, de konivans avèk de moun k ap seme la panik, k ap seme le deuil au sein de la population. Donk, la kesyon de sekirite, donk, se yon kesyon ki dwe adrese au plus haut niveau de l'État. Dayè, youn nan, m ta di, objektif premye, youn nan misyon premyè Leta, se asire sekirite teritwa la, se asire sekirite mouvman moun k ap fèt anndan peyi a. Donk, si Leta pa an mezi pou l fè sa, donk sa vle di ou gen yon Leta ki inegzistan. Donk, nou menm, kesyon ensekirite a, donk, li pa dwe depase Leta. Leta dwe fè an sòt ke, ebyen, li koupe kou a kesyon ensekirite k ap gangrene popilasyon an. Mèt Anthony Gédéon, dènye kesyon, vrèman dènye kesyon, paske jodi a m oblije long. M ap di oditè yo, oditwa m yo, eskize m paske bagay la ti jan bon pou mwen, fò m jwenn mesaj ke m bezwen an. Kòman w wè avni peyi sa, Mèt Anthony Gédéon? Ki mesaj w ap voye bay popilasyon sa ki an difikilte nan moman sa la? Bon, fò n di ke avni peyi a li rezide nan fòs viv peyi a, notamman nan jenès la. Donk, men mesaj la se ke jèn yo dwe batay, yo dwe goumen pou peyi a chanje. Solisyon an, pou mwen menm, li pa rete nan kouri kite peyi a. Kouri kite peyi a, c'est une solution, men se pa la solution. Ou wè, menm lè w ta kouri kite, ou kite yon bann fanmi dèyè. Pou mwen menm, mwen panse ke, m ap adrese m dirèkteman a la jeunesse pou m di yo ke, ebyen, jenès la, yo bezwen batay pou ke sistèm lan chanje, yo bezwen batay pou ke peyi a chanje. Gen de bagay k ap fèt kounye a la, se de divèsyon ki pou fè an sòt ke, ki pou bay jenès la yon seri de distraksyon pou fè l bliye vrè, e m ta di objektif batay la. Vrè objektif batay la anndan peyi a, se pou sistèm lan chanje, se pou ansanm de moun ki gaspiye lajan peyi a pou yo rann kont de jesyon yo, pou ansanm de moun ki t ap dirije peyi a, ki te gen lajan ki pase nan men yo, ki mal depanse, pou yo rann kont e pou yo restitiye lajan an, pou yo dedomaje peyi a e tou pou yo pran santans ki merite yo. Donk nou menm, n ap adrese nou d'une façon très spéciale à la jeunesse de mon pays pou n di yo ke, ebyen, kontinye batay, pa lache priz, paske avni peyi a depann de yo, e li pa depann de yo paske yo jèn, men li depann de yo paske se des jeunes conscients, des jeunes responsables, des jeunes ki vle asime angajman yo pou peyi a. Bon, anvan nou di ke mèsi avèk Mèt Anthony Gédéon, m gen 2 kesyon m pa poze l, men mwen di ke yon jou ankò m ap retounen pran Mèt Anthony Gédéon nan emisyon sa, nan jounal sa, paske rezon an nou gen 2 konjonkti ke nou pa pale de li, se eleksyon, ki kote n ap wè l si ta vin gon peyi, ki kote n ap wè l si ta vin gon chanjman nan 2 faz sa. Mèt Anthony Gédéon frape pòt sal yo e l remèsye w paske w te ouvè pòt pou nou paske nou te vin lakay ou, ou chwazi ede nou pou nou pale avè w, pou nou fè popilasyon an konnen kisa k nan ou menm, kisa k nan may ou. Mèt André Junior, nou remèsye w. Se mwen pou remèsye Frape Pòt, e dezòmè Frape Pòt, li pa bezwen menm frape pou l rantre, donk pòt yo gran ouvri pou Frape Pòt. Mèsi Bonhomme, mèsi e kameramann nan, mèsi tout oditwa ki t ap swiv nou. Ok, mèsi Didi, se kameramann nou. Jodi a nou frape pòt kay Mèt Anthony Gédéon. N ap di w, chache al klike sou chanèl pa w la ki se Frape Pòt Ayiti, se sèl emisyon ke w ka gade. Ou menm ki pral swiv nou sou televizyon, Radio Télé Zénith, gade nou epi ba nou like la. Frape Pòt. Mèsi.